Ayisyen, men jou a rive. Nou nan eleksyon wi la. An nou al vote Tèt Kale. PHTK. Pèp ayisyen, men jou a rive. Wout devlopman an, se pa èd sèlman k ka fè l. Nou bezwen èd entènasyonal la. Nou bezwen l pou n travay. Nou bezwen l pou enfrastrikti. Nou bezwen l pou anpil bagay. Men jodi a, fò chak Ayisyen ki kanpe la, chak Ayisyèn ki kanpe la, fò nou konnen ke devlopman se nan tèt nou. Devlopman Ayiti a, gon gwo mo franse ki di, nou bezwen devlopman andojèn. Devlopman an dwe sot nan nou. Devlopman an, fò n konprann se ann Ayiti pou l kòmanse. Se nou menm ki pou kòmanse l. A chak fwa nou vle pale de fyète nou, se yè nou gade Ayiti. Chak tan nou bezwen pale d'Ayiti, se yè nou gade. Men nou pa janm ap di nou menm kisa nou fè. Fyète pa nou se yè. Ayiti, kafe, avèk kafe sèlman nou te peye dèt endepandans nou. Fig bannann ke nou voye la avan yè. Antre 1880 e 1935, li te dezyèm pwodui d'ekspòtasyon ann Ayiti. Ayiti te premye ekspòtatè de fig bannann. Nou te gen 7 pò d'ekspòtasyon. Te gen yonn Okap Ayisyen, yonn nan pò, nan pò Mago, nan zòn Obòy. Nou te gen yonn nan Pòdepè, yonn bòdemè de Jan Rabèl, yonn Gonayiv, yonn Senmak, yonn Miragwàn, yonn Pòtoprens. Kote moun yo? Kote yo? Poukisa se sou administrasyon prezidan Martelly a nou rekòmanse a debakadè? Aktyèlman nou gon pò Tigwav ki poko menm inogire, gon pò Jeremi ki poko inogire. Y ap fè youn nan Nòdwès. Sa vle di, moun yo jan m di a, nou fè 60 an n ap gade nou pa wè. Fò n konnen ke chanjman an, ke prezidan Martelly sou administrasyon pa l la, li inisye a, chanjman sa a se li menm. Se avè l nou pral sèvi pou n met peyi sa a sou wout devlopman an. Paske peyi a, li te nan twou. Se nan twou ke administrasyon prezidan Martelly a pran peyi a, l retire l nan twou. Men nan twou sa a l soti a, fò nou menm, avèk kat elektoral nou, avèk vòt nou, pou n pa kite nèg vin di nou sa 1000 goud pou nou pran l pou nou mete l sou ray devlopman. Sa konsyans nou. Èske n pral antere peyi a? Èske nou pral kontinye bay moun ki p ap vote lwa FNE, bay moun ki bare lwa sou sètifikasyon òganik, bay moun ki bare lwa sou siyati elektwonik dirije peyi a? Pèp ayisyen, men jou a rive. Nou nan eleksyon wi la. An nou al vote.